Alo sèvitè kòman w ye? Mwen byen, mwen byen, ou menm gason m? Ah ou konnen nèg la, nèg ap degaje yo, kòman madanm pitit ye? Tout moun byen, sa fè lontan. Sa fè lontan, lontan, lontan nou pa pale, nou pa wè. Kòman fanmi an ye menm? Monchè Milfa, tout moun ap byen degaje yo. Ah m kontan sa, m kontan sa. Tande non pitit gason m. Wi, wi, wi. Monchè sa k fè m rele w la se pou kesyon 10 000 dola w te prete nan men m nan, pou m rele w pou w ta remèt mwen l. Paske m wè w pa di m anyen. Alo sèvitè? Wi gason m, m ap koute w. Sèvitè, sèvitè. Wi, m di w m ap koute w, m ap koute w. Alo. Alo. Bon m tande w byen wi. Fon ti deplase, m pa ka tande w, m pa ka tande w byen. Fon ti deplase kote w ye a. Wi, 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 m deplase kounye a. Ou tande m kounye a? Ya, ya, m tande w kounye a. Ou mèt pale. Ok, ok, ok. Wi, m te di w kòman madanm ye, kòman pitit. M di w byen monchè. Eh, ti dènye gason an, l vin gwo gason kounye a. Wi gason m. Ok, ok, m kontan sa. Wi, men sa m ap di w gason m. Alo? W ap tande m? Wi, tande m non, pou kesyon lajan m te prete w la. Sèvitè, si w te fè agoch, fè adwat kounye a, paske m pa ka tande w.